Marc Grégoire, èske w tande m, Marc Grégoire? Wi. Correct. N ap kontinye. Tout moun tande m. Tout moun k ap antre yo la tande m. M pa gen pwoblèm menm la. N ap kontinye. Ok, ok, ok. Ok, n ap rekòmanse ankò. E pandan ke n ap mande nou pou nou toujou kenbe menm, toujou kenbe menm motivasyon an. Ann ale, ann ale. Èske nou wè m? Èske nou wè m? Èske nou wè ekran m nan? Wi, nou wè l, wi. Trè byen, pa gen pwoblèm. E jodi a, n ap prepozisyon ki ap ba nou ki pale de plas yo. Prepozisyon plas yo. Sa vle di, pou n di ki kote bagay la ye, ki kote nou ye. Nou fè klas la avèk chat la e bwat la, men sa vle di nou ka chanje l. Li pa fòseman se chat la e bwat la sèlman pou genyen. Sa yo se yon egzanp nou pran. Menm si nou te kapab itilize nan plas chat la, nou te ka mete yon liv, nan plas bwat la, nou te ka mete yon valiz, ebyen se menm jan an n ap fè fraz yo, san pwoblèm. Sa pral depan de pozisyon kote sa nou mete an kesyon an li ye. Aktyèlman la se chat la avèk bwat la. Enben la a nou di konsa, the cat, nan premye imaj nou an, nou di konsa, the cat is beside the box. Chat la li akote bwat la. The cat is beside the box. Mwen ta renmen pou Guilange chanje chat la, epi chanje bwat la, mete yon lòt, fè yon lòt fraz pou nou. Guilange, èske w tande m? The dog is beside the box. Guilange, èske w tande m? Pale sa. Genlè Guilange soti. Ah, Guilange te soti, ok. Emaniz, ann ale. Retire chat la. Take off the, ok, replace the cat by another thing or another animal. And the same for the box. Ann ale non. The dog, mwen ka met chyen? Ok. Yeah, yeah, the dog, the dog. Uh-huh. The dog is beside or beside? Beside. Beside. The dog is beside the box. Retire bwat la tou, mete kay, mete kay. Retire bwat la, mete kay. Ah, okay. The dog is beside the house. Trè byen. The dog is beside the house. Ok, trè byen, Emaniz. N ap mande kounye a pou Guilange fè yon fraz avèk above. Pou retire ni chat la, ni bwat la. The I don't know. The Go ahead, go ahead, go ahead. The bag. Ou di m the bag. What does that mean, bag? M ap di, hein? No, no. What does that mean, bag? I don't understand you. You say bag. Bag, valiz. Non, valiz, e pa konsa. Backpack. Backpack. Valiz, se bag. Backpack. Backpack. Bag. Pack. Bag. Bag. Backpack. Èske nou tande m? The backpack is. Yes, I am understand. Okay. Let's go. The backpack is? Is above the bed. Okay, the backpack is above, sorry, above the bed. Above. Above the bed. Ok, correct. Sa vle di, li di nou konsa, valiz la li anlè kabann nan. Sa vle di, li sispandi sou kabann nan. Li pa touche kabann nan. N ap mande, èske Lou Smiley rantre? M pa tande Lou Smiley. Ok, Lou Smiley la. Lou Smiley. E, retire chat la, retire bwat la nan behind. Fè yon fraz. Ann al non, Lou Smiley, m vle tande w. Retire chat la, retire bwat la, fè yon fraz, ranplase yo pa lòt bagay. Elugina la, ila. Ou di Lou, m pa tande w. No me oye ahora. Go ahead, go ahead. M tande w kounye a. The dress is behind in the table. Ou itilize de prepozisyon. Ou di is behind in ankò. Depi ou itilize yon sèl prepozisyon pou itilize. Behind. Ni in nan, in nan, wè li w ap gade in nan kote chat la, de pye nan bwat la, se yon lòt prepozisyon, ou pa ka itilize de prepozisyon konsa. W ap di konsa, the dress is behind. Pa mete in ladan ankò. The dress is behind the table. The dress is behind the table. Pa di the dress is behind in the table. Non. Tab la fè de dwa tab la menm. Ok. Ou tande Lou Smiley? Si. M pa nan bagay si, si, si sa non Lou Smiley. Do you hear me? Se sitwon la pou lakay la. Jaldina, the next one, go ahead. The next one, Jaldina. Retire chat la, retire bwat la. Pou di, w ap itilize in. Ann ale. The pencil in the table. Ou di de ki? De? M pa tande. Ou di premye mo te di a. De pen, pencil t ap di oubyen? Pencil. Pencil. Pencil, pencil, pencil. No, Crayon. it's not What does that mean? No. Okay, what does that mean, pencil? You say pencil. What does that mean, pencil? But Pencil, el lapicero. No, Dina. Pencil, pencil. Pencil, pencil. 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 Pencil, se, no, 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 sorry, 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 sorry. Men mwen n ap fè m fè di yon pakèt bagay ki dwòl. Pencil se kreyon, pen se plim. Yeah. Ok? Swa, epi fraz ou a pa byen fèt, ou pa ka di konsa, the pencil is in the table. Paske tab la, li pa gen pwofondè. Li pa gen twou andan. Li pa gen twou ladan. Ou pa ka di, li ka on, li pa ka in. Èske ou konprann? Yes. Ou ka di konsa, the pencil is in Kreyon an, li nan valiz mwen, li anndan valiz mwen. Kreyon an, nou ka fè yon bagay ki, nou ka fè yon bagay ki pi senp, wi, pou nou kapab pa distrè, nou ka fèmen mikwofòn yo, pou nou tande. Marc Grégoire, gon son bò kote w la, Marc Grégoire. Ok, let's go. So is Yo, tande m kounya? M tande w, Marc Grégoire. Sèlman, m te tande yon son bò kote w la. Nou prale avèk Joldina. Joldina, fè yon fraz. Ankò, refè fraz la. The pen Joldina. is The book The pen is in the bag. Bag. The book is in the bag. In the bag. The book is in the bag. Bag. Ok, bag, ok. Lè nou di bag, sa n di? Backpack. Backpack, valiz. Bag, li ka yon sachè tou. Si nou di bag, li ka yon sachè tou. Ok? N ap kontinye. Èske Mistè Eliga pa la? M pa wè Mistè Eliga. Mistè McGregor, fè yon fraz avèk between pou mwen. Between. Chat la pa ladann e bwat yo pa ladann. E Katou pa nan kou sa? Bon, m pa konnen, paske link la te lage sou gwoup la, tout moun konnen. E m te wè Katou pèsonèlman, m te di l sa, li konnen. Let me see. There. Go ahead, Mr. McGregor. I not understand. Okay, we have between. We have between. Nou gen between la. Enben, w ap di konsa, yon bagay antre de. Nan mitan. Enben, w ap retire ni chat la ki nan mitan bwat la, w ap retire ni bwat yo. W ap mete lòt bagay nan plas yo. Pa egzanp, fraz nou te fè talè a, nou di konsa, The cat is between the boxes. Chat la, li nan mitan bwat yo. Enben, kounye a, m ta renmen pou fè yon lòt fraz, pou pa itilize ni chat ni bwat, pou fè yon lòt fraz pou san pa itilize ni chat ni mo between nan. Okay. The dog is between the house. Non, kounye a ou pa ka di the house, paske se pa yon sèl house li ye, houses. Se de kay. W ap di the dog. Houses. Yes, correct. The dog is between the houses. Chat la li nan mitan de kay yo. N ap kontinye, under. Nou gen yon lòt mo ki se under. Houses, houses. Kiyès ki vle fè fraz sa a? Under. The cat is under the box. Anba bwat la. Chat la li anba bwat la. Kounye a m ta renmen pou yon moun ta di m retire chat la, retire chat la pou yon lòt fraz. My dog is under the table. My dog is under the table. Correct. My dog is under the table. Ok. Nou gen yon lòt fraz la. M ta renmen, ann ale, anime, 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 anime. Lòt fraz la, yon lòt moun, yon lòt moun. M ap chwazi, wi. M ap chwazi, wi. Emaniz, Emaniz, ann ale, Emaniz. M pa sa pou m di, m pa kiyès pou m di. Oh. Valè bagay ka di. Wow. Ki fraz ki gen ankò? Sa ki pou m ranplase pa bwat la e chat la. W ap retire chat la. Cycle is near the house. The motorcycle is near the house. The motorcycle is near the house. Motosiklèt la li pre kay la. Yeah. Ok, Emaniz ankò, Emaniz ankò, in front of. The car in, No. in front. Ann ale, The car. Non, non, m pa nan cat ankò la, m pa nan cat ankò. Si, the Itilize non moun. Car, the carro, car, The car, the car. Car. The car, but nou sipoze pwononse bagay yo pou m The car. The car. The car in Is. Uh-huh. N ap koute w? The car in front of the house. Ou pa mete vèb la. Ou di the car epi ou di in front of the house. Ou pa mete vèb la. The car is in front, the car is in front of the house. The house. The car is in front of the house. Correct. Nan dènye a, moun k ap fè fraz la, itilize yon non moun pou on nan. Ann ale, itilize yon non moun pou on nan. Is Daniel, Daniel open the light. Daniel open the light. Non, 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 sa pa bon. Emanis is on the chair. Yes, Emanis is on the chair. Correct. Ok, ok. Ok. Si nou pa konprann, kisa nou pa konprann? Si nou gen yon kesyon, poze kesyon. Ann ale pou n pran dezyèm pati an, paske li gentan 3 è 27. Nou gen yon ti tan devan nou la toujou. Ann ale non. I cannot hear Jaldina and Smiley. Èske tout moun konprann? Èske pa gen kesyon? Hein? No. Ok. Devwa. Ann ale, homework. Nou gen tout mo sa yo. Nou gen beside, above, behind, in, between, under, near, in front of, epi on. N ap fè twa fraz diferan avèk yo chak. Devwa sa a pou dimanch, si Dye vle. Nou tande? M pa byen tande non. Non, mo sa yo, n ap fè twa fraz avèk chak. Twa fraz diferan avèk chak. Devwa pou dimanch. Ok. Sou Zoom nan ankò? Wi, sou Zoom nan. Dimanch sou Zoom nan ankò n ap pran. Paske dimanch, si Dye ve, nou ka pran pi bonè dimanch, si Dye ve, paske dimanch, si Dye ve, m gon kote m prale, e n ap pran pi bonè. Non, sa e pa pou dimanch. Eskize m, e pa pou dimanch. Ok. N ap gen klas Zoom ankò nan semèn nan. N ap gen klas Zoom mèkredi, si Dye ve. Mèkredi, si Dye ve, n ap gen klas Zoom. M ap voye link la ba nou, devwa pou mèkredi. Ok. Mèkredi nan aswè n ap gen klas. Nan 8 è. Nan 8 è nan aswè. Mèkredi, si Dye ve. Ok. Ay, ok. Fernanda, ¿qué tienes que hacer con mi cosa? Ok, nou ka kontinye, wi, nou ka kontinye, pa vre? Tout moun konprann? Yes. Yes. Ok, let's go. I'm going to leave this You are class going to? Because I to leave. You going to leave. This, that, this, those. Nou gen mo sa yo, sa yo rele demonstratives. This, that, these, those. Demonstrative. Demonstrative adjective, nou genyen demonstrative pronouns. Menm yo menm nan, yo kapab adjektif demonstratif, yo kapab yon pwonon demonstratif. Yo kapab yon pwonon demonstratif, yo kapab demonstratif tou. Ebyen, n ap gade la a, kote curseur m nan ye a, m ap woule l la, anlè a, li make demonstrative pronouns. Kilè ou kapab gen yon demonstrative pronouns? Ebyen, ann gad fraz la avèk nou fè. Yo pran yon fraz sengilye, singular. This is a red pen. This. Anvan tou. Ahora no. Se espera ahorita. N ap koute m, pa vre? N ap koute m, pa vre? Yes. Ok, correct. Ann al nan imaj anba a. Kote l di, this book. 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 Correct. Premye imaj la. M pral make l pou nou wè, pou nou ka. Men imaj sa a, sa m make a. This book. Ok. Nou wè ke men an li touche liv la, pa vre? Yes. Ebyen, lè l touche l, se yon sèl, nou di this pou li. Si se yon laptop li te touche, sa n t ap di? This laptop. Correct. This computer. Se ok, this laptop, this computer. Ok, se konsa l t ap ye, san pwoblèm. La, li se yon sèl. Ann al nan anba a pou nou wè. Anba a, kote nou wè ke gen de liv la. Ann ale, kote nou wè m fè kwa a, ann ale. Kote m fè kwa a, nou wè konbyen liv ki la? Two. Ok. Wè sa yo di la, ke l pliryèl, yo di these books. N ap wè book, li pran S. These books. Yes. La li close. These books. Li pre w, li close. Ok. Ebyen, sa yo se pou m kapab di konsa, liv sa a, ankò, liv sa yo. These books se liv sa a. These books, liv sa a. Ou wè nan premye, ann ale kote m ye, anlè nèt, kote nou wè, li make here, e li make there. Here. Ok. Either. Lè l here, nou itilize this. Pou sengilye a, nou itilize this. Lè l se yon sèl. Lè l se pliryèl, nou itilize these. Èske nou wè? Yes. Ok, lè l se pliryèl, nou itilize these. Lè l se sengilye, nou itilize this. Sa vle di lè l se yon sèl. Sa se pou ki se this la. Ebyen, nan lòt bò a, nou gen de lòt mo ankò, ki se that epi those. That la se pou lè nou, wè, nou make, yo di konsa, there epi not close. Èske nou wè l antre parantèz la? Yes. Yeah. Yo di konsa, there. There vle di lòt bò a. Yes. There, lòt bò a. Epi yo di w not close, li pa pre l, li pa pre men an. La, wi, ok, n ap di kounye a, that book. That book. That book. La, se lè liv lan, li pa pre non. E pandan ke l pa pre non, li se yon sèl. Sengilye. Ou wè la, yo di that book. Anba a, nou wè ke l di konsa, those books. Li pran S. Those books. Poukisa yo itilize those books? Poukisa yo di those books? M ta renmen yon moun di m poukisa yo di those books. Those books. Those books. Paske li se yon pliryèl. Ok, e ki lòt bagay ankò ki fè yo di sa? Paske? Paske l plizyè, paske se de li ye. Wi, sa se youn nan rezon, e de rezon ki valab. Poukisa yo di those book? Yo di those book, pou ki rezon? Gen de rezon la ki fè yo di those book. Paske l lwen l, men yo plizyè. Paske l lwen, epi l plizyè. Trè byen, paske l lwen, li pa ka touche l, epi li plizyè. Yo di those books. Premye a menm, sa a, yo di that book. Pou ki rezon? Se paske li pa pliryèl, li yon sèl, li lwen e li yon sèl. Depi w di that, depi w itilize that avèk those, ebyen se lè ke l lwen. Ebyen, ou di that, se lè ke l sengilye, li pa pliryèl, li se yon sèl. Men ou di those, se lè ke li plizyè e li lwen. Ok. Liv sa, ki koulè nou wè liv la la a? Ki koulè nou wè liv la? Kòman? Orange. No, orange, no. Orange. I don't know. I don't know. Mawon, m pa konn kòman di mawon ankò. Mawon. Brown. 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 Brown, brown. Brown. Ok. Enben, m ap di konsa, ann ale nan premye imaj la. Nou di this book. N ap di konsa, liv sa a mawon. Kòman m ap di l? This, This book is brown. Brown. Correct. This book is brown. Yes, li bon. Yes. Men gen yon lòt fason ka di l. Si m ap di konsa, liv mawon an. Brown book. Books brown. Yeah, correct, correct. M tande, Guilange di m li. Liv mawon an, m ap di the brown book. The brown book. M pa itilize this la. The brown the book. Non, e pa the brown the book. Lè sa w pa itilize this. M pa itilize this la. M ap di konsa, the brown book. Liv mawon an. The brown book. The Yes. brown book. Yes. The brown book. Yes. Okay. I'm understand. Correct. Si m ap di liv sa a mawon, m ap di this book is brown. This M ka book touche l. is brown. This Correct. is brown. Ann al pou pliryèl la. Admettons ke liv sa yo anba a, yo wouj. Kòman n ap di l? Ok. There's, there's, There's book. E pa there's yo di. Green. These, these. These books is green. Non, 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 non. Nou pa ka itilize is ankò paske yo plizyè la. M pa ka di these book is. This book green. Gray. Kòman? This red, red. Ok, yo di, ok, pou wouj, yo di red, pa gen pwoblèm. Fè fraz la pou mwen kounya la. Liv sa yo mawon. This book is red. Non, fè fot. Is red. M pa ka di is, paske yo se plizyè. This book, This book red. Oh. Correct, Dilange. This red. Book, Red. These book are red. These book are red. Liv sa yo wouj. Fò di are. These book are red. Si n al di is la, l p ap bon. Are. Paske l pa twazyèm pèsòn, se plizyè li ye. Se plizyè li ye. Lè se plizyè li ye o pliryèl, nou pa ka itilize. Is se pou sengilye, singular. Is for singular and are for plural. Ok, n ap kontinye wi la. Kiyès ki gen kesyon? Èske nou gen kesyon? Kiyès ki pa konprann jiskaprezan? Todavía yo no. M fon ti pa konprann. Di m ki kote w pa konprann. Nan pati ki gen pliryèl yo. Oh, Yeah, ok. Kote pou mete Oh, yes. Are. Ann ale non. I want to hear the voice of Lusmaili and And Joldina. Yeah, okay, I wanna hear the voice of Joldina. Let me tell you. Ou itilize these, ou di konsa, these book are. Poukisa ou di these? Se paske ou ka touche yo. Poukisa ou di are? Se paske li o pliryèl. Se yo. Li vle di yo. Are la vle di yo. Enben, si m ap itilize, menm jan m te itilize premye a, m te di konsa, this book is. Is, lè w itilize is, verb to be. Enben, this book is. Oubyen is la se pou sengilye sèlman. Lè m di are, lè n ap konjige vèb to be, sa n di? Nou di konsa, he is, she is, She is, it is. Lè nou rive sou we, lè nou rive sou you, ki se pliryèl la, ki vle di plizyè, nou di you are. Nou di we are, nou di they are. Sa yo se pliryèl yo ye. They are. Èske n konprann? Ok. Yes. Joldina, Joldina, m pa tande w non, Joldina, avèk Miley. Estamos aquí. Joldina, ok, ou la, Joldina la. Gen lòt k ap di yon bagay. Lekòl m ye, wi, nan Zoom. Sou Zoom. Ok, nou prale. Bon, nou pibliye sou gwoup la. Ok, nan 10 minit n ap tèmine, dakò? Nan 10 minit n ap tèmine. Ok, nou genyen. Woy. Moun k ap fè dezòd yo. Nou prale, nou wè ke la, nou wè premye a. Kote m fè tchèk la, èske nou wè l? Yeah. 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 Nou wè l make, Yeah. Ok, li make demonstrative pronouns. Demonstrative pronouns. Demonstrative, demonstrative Pronouns. Pronouns. Demonstrative pronouns. Correct. N ap gade pou nou wè genyen singular, genyen plural. Yeah. Kote nou wè Singular, plural. Kote nou wè this la plase? Di m kote nou wè this la plase. Apre this la, sa k genyen? Ann al non, ann al non, ann al non. Kote nou wè this la plase nan fraz ki devan singular a? Yo di, this is a red pen. Devan. No, ok, apre this la, kisa nou wè? Dèyè. Red pen. Apre this la, kisa nou wè? Non, non, nan premye a, kote nou wè, this is a red pen. Fraz sa. This is a red pen. Sa a se yon plim Wouj. Ok, nou wè this is. Apre this la, kisa nou wè? Kisa nou wè? Apre this la, di m sa nou wè. This are. Ah, n ap fè erè. Èske nou pa wè kot, nou pa wè kot dènye a? This pen, this pen. Non. These are blue pens. Non, pa gen this are. E, m di this, e pa nan plural a, sa, fraz ki anfas singular a. Kote nou wè make singular, men kote m ye a, men kote m ye a. Sa, sa. Ok, sa. Is a red pen. Pen. This, ok, this is a red pen. Apre this la, kisa nou wè? Pen. Apre this la, apre this la, apre this la, se is nou wè. Is. Ok. Wi, apre this la, se is li ye. Ebyen, sa k vin pase la, depi nou wè pwonon sa, apre yo, se jisteman vèb la ki vini, ebyen, yo rele demonstrative pronouns. Demonstrative pronouns, se lè ke apre this la, apre these la, those, apre that, nou wè se yon vèb ki vini apre l, ebyen, li se demonstrative pronouns. Èske n konprann? Èske n konprann sa m di a? Yes. Ok, pa gen pwoblèm. On moun ki di m li konprann, e rès moun yo? M pa tande rès moun yo. Rès moun yo, kisa nou di? Nou konprann oubyen pa konprann? M ap repete l ankò, m ap repete pran san nou pou n ka tande sa m di a. Nou wè ke nan kote ki make demonstrative pronouns, apre nou wè singular, nou wè plural. Premye a ki di singular, this is a red pen. Dezyèm nan ki di konsa, kote ki make plural, nou wè blue pens. These are blue pens. Apre ni this la, ni these la, nou wè sa k vini apre l, se yon vèb ki se vèb to be. Nou wè vèb to be a se is. Dezyèm nan, se menm vèb to be ki o pliryèl ki se are. Ebyen, imedyatman nou wè l konsa, apre this la, apre these, apre that, apre those, nou wè se yon vèb ki vini, ebyen, li rele demonstrative pronouns. Èske n konprann? Yes. Èske n konprann? Yes. Ok, pa gen pwoblèm. M byen kontan nou konprann sa. N ap kontinye kounye a la. Nou prale avèk dezyèm nan kote ki make demonstrative adjectives. Demonstrative adjective. Nou wè singular, nou wè plural. Adjective. Devan singular, nou wè l make this pen is red. Èske nou wè? Devan singular, nou wè l make, yeah, this pen is red. Yes. Epi, nan, devan plural, nou wè l make, these pens are blue. Are blue. Ok, apre this la, ni these la. Apre this la, avèk these, yon non k vini. Pens, pens, pen. Wi, èske pen se non li ye oubyen se vèb li ye? E sa m bezwen nou pou nou di m. On non. On non. Pen nan li se yon non. Li pa vèb. Depi apre, imedyatman, nou fin kite, nou di, ankò nou di these, nou di that, nou di, se yon non ki vini apre l, li pa demonstrative pronouns ankò. Li se demonstrative adjectives. Èske nou konprann sa? Yes. Piga nou di m yes epi nou pa konprann non. M fè de diferans lan, mwen di nou konsa, nou wè mo sa, nou wè that, nou wè that, nou wè these, nou wè those, nou wè this. Apre yo, imedyatman nou wè apre yo, se yon vèb ki vini, ebyen, li rele demonstrative nouns. Si se pa yon vèb ki vini apre yo, se yon non ki vini apre yo, li rele demonstrative adjectives. Èske n konprann? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Tout moun di yo konprann. Sa va kreyòl la ba. Ban m yon minit. Ban m yon minit, ban m yon minit, ban m yon minit. Ok, pa gen pwoblèm. Good. N ap kontinye. Fraz pou mwen pou di konsa, kaye sa a, an anglè. Ann al non, kaye sa a, ou ka touche l. Kaye sa a. Ou ka This book. touche l. This not a book. Correct. This notebook. Emaniz, mete l o pliryèl pou mwen. Kaye sa a. Yes. Emaniz, mete l o pliryèl pou mwen. Kaye sa yo. What? Ah. The books. Kòman? Books. Non. I, I, and the, Emaniz, ban m pliryèl this. Ann ale, pliryèl this. Pliryèl this. Enhen. Kòman se? Men ni, mi amor. Pliryèl this se these. These. Ah. Se pa sa m te di, non? Enben, di m kaye sa yo. Kòman m ap di kaye sa yo an anglè? These books. Books. Correct. These books. Se sa l ye. These books. Kaye sa yo. These books. Sa e lè m ka touche l. M ta renmen, Eligar, di m konsa. Kreyon sa a. Ou pa ka touche l, ann ale. Kreyon sa a, lè w touche l. Eligar. No puedo. No, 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 no puedo. M ap mute ou, wi. M ap Grégoire. Tú no quieres. No, no, no. M ap Grégoire, m ap mute ou. M ap mute ou. M ap fèmen mikwo la, wi. Ok, ann ale, ann ale. Eligar. Kreyon sa a, men mwen pa ka touche l. Kòman m di sa? Eliga sanble pa la. Lou Smiley, Lou Smiley, kreyon sa a. Lè m pa ka touche l, kòman m ap di kreyon sa a? Lè m pa ka touche l. That pencil. Kòman? Ou di that? That pencil. E pa pencil pou di m. Pencil. E sa, e sa m ap konprann. Yo pa di pencil, yo di pencil. Tankou, devan, li ekri P E N C I L. Se tankou se te, apre P E N nan, se te yon S O li te ye. Pencil. Èske n konprann?